Bonjou, bonswa tout fanatik Jounal San Limit. Nou kontan antre lakay ou pou n pote enfòmasyon pou ou. Avan nou avanse avèk enfòmasyon yo, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou. Dosye nou pote pou ou la, se Ayiti kidnapin. Enben nou gen yon bòn nouvèl. E kote Pè Ronald Sylvain jwenn liberasyon li nan men bandi yo, nou konnen e kijan bagay sa ye, lè ke yo kidnape yon moun, kijan bagay sa bay popilasyon yon pakèt pwoblèm, bay fanmi an yon pakèt pwoblèm, enben nou menm nou gen yon bòn nouvèl kote pè sa li menm li jwenn liberasyon li, enben yè vandredi a 10 zè di swa bandi yo lage pè a e sou Channmas la, enben li menm pou l te kapab al lakay li. Enben nou menm kesyon n ap poze, èske bandi yo lage pè a konsa? Èske pè a li menm li pa bay lajan pou jwenn liberasyon l? Èske se lapolis k al dèyè pè a? Enben nou menm nou pral konnen tout detay sa yo. Enben nou konnen nan dat ki te pase yo, kote madi ki te 10 novanm nan, enben bandi te mete men sou pè sa, kote yo menm yo te kidnape pè sa nan ba Dèlma, nan komin Dèlma, anba Dèlma. Enben pè sa li menm, daprè plizyè enfòmasyon, daprè tout e plizyè moun ki ta fè konnen ke pè sa li menm, yo ta mete li, se bandi Gran Ravin ki ta pran l, mete l, yo sekestre l Gran Ravin, enben li menm, e moun sa yo te mande gwo lajan pou yo wè kòman pè sa te kapab jwenn liberasyon. Apre ke lè ke yo te kontakte fanmi pè a, kontakte moun ki alantou pè a, enben bandi yo te mande yo anviwon 5 milyon goud kote li menm pou yo te kapab bay pè a liberasyon. Donk nou konnen kijan peyi sa ye. Menm ke pè a ta gen 5 milyon goud, èske li menm li te ka pran l pou l bay li pou sove lavi l? Pandansetan yon peyi, tout moun ta dwe ap fonksyone nòmal, enben pou wè bandi kidnape w, pou yo mande w tout kantite kòb sa, kote yo mande 5 milyon goud pou yo te kapab jwenn liberasyon. Enben lè ke fanmi an t ap negosye avèk tout moun ki alantou yo menm, yo t ap negosye pou yo wè kòman yo te kapab fè pè a jwenn liberasyon li, kote yo menm yo te ofri yo anviwon de 500 mil goud pou wè kòman yo te kapab fè pè a jwenn liberasyon li. Enben, bandi yo menm yo te kanpe tòf, e ou konnen kijan peyi sa ye, nèg yo di w yo pa gen depo pou yo kenbe moun pou ou, depi w pa bay kòb la, talè gad yo kapab touye moun nan pou ou, oubyen jete l sou pil fatra pou ou. Enben, ou menm ou konnen fò w fè tout sa w konnen pou w jwenn kòb sa pou w bay. Enben, fanmi an te negosye rapid pou wè kòman yo te ka bay 500 mil goud sa, enben bandi yo pa t aksepte pran kòb sa. Donk, ou imajine w nan peyi kote ki gen tout moun sa yo, kote gen lajistis, gen lapolis, pou bandi se yo k ap fè lalwa, pou yo kidnape w, pou ap achte lavi w nan men yo, mete tout yon fanmi nan boulvès, nan tristès, pou yo wè kòman yo, kote yo kapab jwenn tout kòb sa. Enben, tout moun te mete ansanm, fidèl legliz yo, tout moun te mete ansanm, kote yo t ap mande konkou lapriyè, e pou wè kòman pè a te kapab jwenn liberasyon l, men nou konnen kijan peyi sa ye, depi yo kidnape w, se lajan w ki pou mete w deyò, depi w pa gen lajan, enben w deja pèdi lavi w. Enben, e lè ke yo te negosye, negosye, tout negosyasyon ki t ap fèt, kote yo menm, yo te bay 500 mil goud la, enben bandi yo pa t aksepte, enben yo te kontinye ap fè men kontre pou wè kòman pè a te kapab jwenn liberasyon li. Donk, sa te vin rive a kanpe avè 1 milyon de goud, enben se 1 milyon de goud yo bay pou pè a jwenn liberasyon li. Donk, mezanmi, nou wè ki pwoblèm peyi sa mete. Donk, ou menm ou imajine w, si w ta gen yon fanmi w yo ta kidnape pou ta vèse 1 milyon goud pou jwenn liberasyon l, mwen pa kache di w, ou pa t ap gen janm anvi rete sou bout tè Ayiti sa, paske premye sa w t ap fè, se wè kòman w kapab fin ranbouse kòb sa, epi se kite peyi sa pou w pa janm tounen ladan. Enben, se yon fason ke nèg sa yo ap fè. Donk, si Leta pa mete sekirite nan peyi a, pou sispann avèk kesyon zak banditis sa yo k ap fèt nan peyi a, mwen pa kache di w, pa gen moun k ap rete sou tè sa, paske lè w rete Ayiti, lè w ap viv Ayiti, donk lavi w pa an sekirite, donk ou pa konnen, ou gen dwa leve jodi a la ou viv, demen si Dye vle, bandi retire lavi w nan nenpòt kondisyon. Donk, ou imajine w si se yon malere, malerèz nèg sa yo te kidnape, yon moun ki pa t gen mwayen, yon moun ki pa t kapab, donk moun sa te deja pèdi lavi l, paske pou yo ta mande tout sòm lajan sa, pou yo ta mande 5 milyon goud, donk menm lè moun nan t ap nan nenpòt djòb, se pa yon kòb ki fasil pou moun nan ta jwenn, si se pa yon moun ki ta nan foul, se pa yon moun ki ta nan dil kokayin pou ta jwenn kòb sa. Donk kounye a la ou imajine w yon pè, donk se men kole, se fidèl, se tout òganizasyon ki mete ansanm pou yo bay 1 milyon goud pou pè a kapab jwenn liberasyon. Donk nou menm, nou di mèsi, nou di bwavo avèk bandi yo ki pa t touye pè a, men nou di bwavo a tou a tout moun ki te kolabore pou wè kòman pè a te kapab jwenn liberasyon. Nou pa konnen kisa mesye sa li menm li kapab ye nan sosyete a, kòm li gentan yon pè, se yon moun k ap sèvi yon kominote, se yon moun k ap fè anpil bagay sosyal nan peyi a. Enben, pè sa li menm li jwenn liberasyon li, men se avèk lajan li jwenn liberasyon li, se pa lapolis ki fè l jwenn liberasyon li, se pa leta ki fè l jwenn liberasyon li, se kòb moun yo mete ansanm, donk ou pa konnen ki valè ponya. moun sa yo pran, e nan ki pwoblèm yo pral mete fanmi sa pou remèt lajan sa yo, pou pè a jwenn liberasyon l. Donk nou wè peyi sa se konsa li ye. Peyi sa pa gen sekirite, donk depi w viktim ou viktim pou de toujou, ou viktim pou ou men avèk fanmi w, avèk zanmi w, paske se moun sa yo, yo mete nan pwoblèm, leta sa pa enkyete, leta sa pa enkyete otorite, sa pa enkyete ankenn moun nan peyi sa, donk nou menm nou remake ke peyi sa mezanmi li, e si se konsa rete li pap janm avanse, pa gen moun kap anvi envesti nan peyi a, pa gen moun kap anvi rete nan peyi sa, paske peyi sa pa bay moun e gou pou moun rete ladan, sitou avèk kesyon bandi sa, avèk kesyon nèg a zam sa yo, anben. Yè vandredi a, anben nèg yo lage pè a, sa fè pè a pase anviwon de 4 jou nan men nèg yo, yo pran l le 10, yo lage l 13, sa fè prèske fè 4 jou nan men yo, donk yo negosye chans pou pè a, chans pou fanmi an, anben nèg sa yo pa rive touye l, e fanmi an li menm tou, e tout moun ki alantou l yo, e fidèl legliz yo, tout moun yo tou, tout òganizasyon legliz yo, sitou avèk konferans relijye yo, anben yo te met ansanm pou yo wè kòman yo te kapab fè pè sa jwenn liberasyon, nou menm nou di bravo avèk tout moun ki fè efò pou wè kòman yo kapab fè pè a jwenn liberasyon. Nou menm n ap tou voye yon mesaj bay leta dwat, paske peyi sa li menm li pa ka rete konsa, fòk nèg sa yo pran responsabilite yo, fòk yo sispann ap goumen antre yo pou yo gen pouvwa, pito yo ap goumen pou wè kòman yo kapab retire peyi a, paske peyi a pa ka mache konsa. Donk ou imajine w ou nan peyi ou se yon jèn gason, oubyen tou ou se yon pè de fanmi, ou chaje pwoblèm pou ta rezoud, pou wè kòman ou kapab soti fanmi w, pou te kapab fè timoun yo soti yon sitwayen demen. Donk pou remake se konsa nèg yo ap fè w gaspiye yon lajan, ou anni jwèt w ap mache, nèg la kidnape w, li mete w yon kote, apre sa l mande fanmi w yon ta de lajan, li mande fanmi w yon sòm lajan, e kote fanmi w te mèt ap fè 10 an, 15 an ap travay, se pa yon lajan li kapab fè touswit. Donk se kole pyese, se vann sa li fin genyen, e detwi sa li genyen pou l wè kòman li ka ba w lavi. Pandansetan, gon pakèt nèg k ap touche, gon pakèt nèg ki swadizan di yo ap goumen, yo mete yo la, gen polisye, gen minis jistis, gen DG PNH, gen tout nèg sa yo, gon pakèt leta, gon pakèt moun ki swadizan di k ap touche lajan nan peyi a, ou menm ankò k ap peye taks la, e ou menm ankò k ap peye lajan sa yo ankò. Donk, e pandan nèg yo pa janm fè anyen k serye, yo pa janm pran anyen o serye pou yo wè kòman yo kapab kanpe kesyon bandi sa, epi gon pakèt nèg otorite swadizan ou menm ankò ou fin ba yo misyon pou mennen peyi a, se yo menm ankò ki ap bay bandi zam, k ap bay bandi e k ap bay bandi privilèj pou fè sa yo vle, ou wè bandi yo tèlman alèz nan peyi sa, donk nèg yo kidnape moun, nèg yo pa pè pou yo di w se yo menm ki kidnape, ou pa janm wè yon delegasyon lapolis di yo pral debake al pran nèg sa yo, donk nou pa konnen. E èske se espre nèg sa yo ap fè oubyen tou èske se kapab yo pa kapab oubyen èske bandi sa yo se twòp zam yo gen, se twòp bagay yo gen nan men yo e bandi sa yo se otorite k ap ba yo zam, se moun ki gen mwayen k ap ba yo zam paske nèg sa yo pa ka lache zam, Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè anyen ki kapab retire lavi moun. Donk depi ke katouch, zam bay sa yo se lòt bò yo soti e nèg sa yo menm yo pa ka vwayaje pou yo al achte yo. Donk se moun k ap pote yo ba yo, se moun ki gen mwayen k al achte yo lòt bò pou pote yo ba yo, donk nou pa konnen. Jiskilè peyi sa ap soti nan sa li ye a, nou menm sa n ap mande leta se mete men sou nèg k ap bay bandi yo zam yo, nèg k ap bay bandi yo machin yo, nèg k ap bay bandi yo tout materyèl pou yo fè krim paske se yo menm, si ou menm ou chita la w ap arete bandi sa yo ki fè krim yo, donk si w pa arete moun ki kache dèyè bandi sa yo k ap ba yo bagay la, se kòmsi se lave men siye atè paske nèg sa yo ap toujou jwenn moun pou yo ofri lajan, y ap toujou jwenn moun pou yo ofri zam paske mwen remake ke gen lè lè yon nèg bandi gen lè viv pi byen nan peyi sa ke lè ou menm w ap mache dwat nan peyi sa. Donk paske jan ke m remake nèg sa yo ap viv, ou imajine w yon milyon goud tonbe nan men nèg sa yo, se kèlke choz, a vle di si nèg la fè yon kou jodi a, demen se fè yon lòt kou, trap de ou katrè nèg sa nenpòt bagay nan sosyete a, ou menm malere malerèz ou te mèt ap goumen ak lavi a jiskobou ou p ap janm reyisi anyen, sitou avèk peyi sa ki pa gen anyen, pa gen travay. Pa gen lopital, pa gen anyen k serye pou w viv, donk e ou oblije wè nèg yo, tout nèg oblije foure kò nan gang, kèlkeswa jèn, timoun, yo oblije foure kò nan gang. Lè l tande e jan de sòm lajan sa yo bay, ou kidnape yon moun, ou jwenn yon milyon goud, e pa gen ankenn lajistis ki kapab fè anyen, nèg yo p ap arete w, yo p ap fè w anyen, anben nèg la santi li twò alèz, santi li twò konfòtab, l ap oblije foure kò l nan gang, ou menm si w pa gen bon tèt, si w pa gen bon edikasyon, anben ou menm ou kapab menm al foure tèt ou nan gang tou pou w kapab fè kòb sa tou. Donk e se sa k koz peyi a kraze plis paske tèlman nèg yo pa mete anyen nan peyi a, anben tout nèg oblije foure kò yo nan kidnapin, sitou a kesyon kidnapin sa. Donk paske se yon kòb kach nèg la fè, se yon kòb nèg la li pa menm redi pou li, depi l kidnape moun nan li mete l yon kote, epi l ap bay presyon, epi w tande a fanmi an vide kòb sou li e ke viv. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay paske pa gen leta, pa gen ankenn lapolis k ap fè demach pou wè kòman yo te ka mete nèg sa anba kòd pou peye pou sa l fè a, anben li menm li wè se yon lajan li fè. byen rapid, anbyen l ap toujou kontinye fè zak bandi sa yo. Donk nou menm n ap mande, fòk Leta kapab pran responsablite yo, lè ke yo tande yon zak kidnapin konsa fèt, fòk yo ale sou lè lye, fè tout sa yo kapab pou yo wè kòman yo kapab stope nèg sa yo, mare nèg sa yo, epi lè ke yo mare yo, se poze yo kesyon pou yo konnen moun k ap ofri yo zam, moun ki nan tèt baz gang sa yo, pou wè kòman yo kapab detwi moun sa yo, paske se moun sa yo pou yo detwi avan, paske si w pa detwi moun sa yo avan, ap toujou gen ti baz gang, ap toujou gen nèg ki vle antre nan gang, epi ap toujou gen moun tou ki pou ba yo zam, ki pou ba yo tout materyèl pou yo fè krim. Se de sa nou te pote pou ou, e se yon bòn nouvèl li ye, men nou menm tou, nou pale tou fòk Leta pran responsablite l, paske PA jwenn liberasyon l, wi li jwenn liberasyon l, se yon bòn nouvèl li ye pou fanmi l, pou tout moun, pou tout popilasyon an, ke PA vini li pa viktim, men se yon lajan li envesti nan move kondisyon, se yon lajan ki te kapab itil peyi a, ki te kapab fè yon pakèt bagay, te kapab itil fanmi l, anbyen se yon bak yo fè li fè, donk nou menm n ap mande pou Leta, nèg k ap touche lajan peyi a, nèg k ap touche lajan yo, fòk yo pran responsablite yo, tout nèg ki gen misyon pou yo mennen peyi a, tout nèg ki gen misyon pou yo stope kesyon zak banditis sa yo, anbyen fòk yo fè devwa yo, fòk yo fè travay yo, fòk yo bay randman nan travay sa a. Donk nou menm, se sa nou te pote pou ou. Sèl sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè nou nan kòmantè a. Ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a. Nan pwochèn ribrik nou menm n ap pale sou sa pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.